Bandi ak zam frape legliz yon lòt fwa ankò. E ta sanble mesye yo la chanje estrateji, y ale nan legliz kote yo wè aparamman bagay yo sanble bon pou moun yo, kote machin paking etc. Se legliz sa yo la ke nèg yo dezòmè la y ap frape youn aprè lòt. Aprè ke dimanch 3 oktòb pase a, Jack pèdi lavi, li ale ak madanm, Dimanch pase yo pran pastè, yè ankò nèg ak zam frape pour la plus belle. E ou pral sezi tande ki machin ankò yn fwa kap komèt jan de fòfè sa yo. Èske yo t abiye ak inifòm lapolis menm jan an ak pastè legliz Jesus Center? Kòman sa l te fè fèt? Pran sanw rale yon chèz anndan emisyon sa nou pote tout detay ki gen rapò ak dosye sa pou ou. Yon lòt bò la a, bagay yo sanble melanje nan men lapolis, sanble CPJ p ap kapab kenbe Ti Grèg, paske dosye a la a, li cho nan men lapolis, ou pa ta di se vè lanp. Kisa k pase? Kòman sa li ye? Pa prese. Rale yon chèz, kite m fè devwa m, kite m vide enfòmasyon sou ou. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Non pa m se Wisly Jean, se ak menm lanmou an m vin lakay ou, mwen vin kenbe ou enfòme. Nèg ak zam refrape pour la plus belle. Aprè Jack ki mouri, yo pran pastè, yo pran madanm Jack, ankò yn fwa, nèg ak zam frape. E ta sanble mesye chanje estrateji. Legliz ke yo wè sanble bagay yo pi bon pou moun yo, se legliz sa yo la ke yo tounen ap frape. L'Ange de l'église méthodiste libre à Delmas 28, pastè Devariste Eliodor, se li menm la ke nèg ak zam pran ale avèk li. Ou konn ki machin, ou konn kiyès, machin plak sèvis de leta. Donk dènye moman sa yo la, sèvitè de Dye yo la sanble pa epanye. E son mesaj klè bay legliz pwotestant ki kwaze bra yo ap priye sèlman, si se sèlman konsa yo wè l. Dieu peut tout faire. Men pa bliye menm Bib sa a ke dèzòm te ekri anba enspirasyon gran Dye Jewova a, li te di fòk nou prudan kòm sèpan, senp kòm kolonb. Sa vle di, si legliz ap viktim konsa, e n te pran, nou panse n pran pozisyon ki apolitik, fòk nou chanje fizi nou depòl, paske se pòt legliz ke nèg yo vle fè fè fèmen. Donk, aprè Jesus Center, Pak kretyen, sur le rocher ranje kò w. Kalvaris jan legliz sa rele a, ranje kò w paske se legliz kote moun yo sanble gen mwayen ke nèg yo vize. Èske sa ka ret konsa lè n konnen lapolis pa ka sifi pou anpeche zak sa yo ap fèt? Se kisa n ap fè? Èske n ap kontinye priye sèlman alò ke Bib la di priye veye? Èske n ap chanje bagay, n ap kontinye viktim? Nou pa konnen. Yon lòt bò, dosye Ti Grèg la sanble depase lapolis. Depi lè yo pran Ti Grèg la, bal pa t janm sispann chante nan Dèlma 95 nan fyèf Ti Grèg oubyen kòmandan Grèg. Nan dcpj y ap poze l kesyon, machin ke yo pa rive idantifye plak yo t ap pede fè va e vyen. Sèt fwa si la, moun yo pase yon lòt vitès, kòmsi se antèman. Moun yo kriye, Moun yo rele, moun yo pran lari a e y ap kontinye paske pou yo, Ti Grèg pa bandi, Ti Grèg se moun ki met lapè nan Petyonvil ki fè moun mache nenpòt lè, Ti Grèg se yon bon sèvitè pou yo, an lye plas de sa ke lapolis li ta di. M gen videyo wi m w ap prese leve, chita non. Vin gade, se pa antèman non silvouplè. Moun k ap. Kote moun la ye ki konn bay blag avèk nou, nou gen lanmou. Fò gen manda nan men w, fò gen bagay nan men w, paske nou menm pèp ayisyen yo pran nou pou yo sòt nou, pou yo zonbifye nou. Grèg se moun k ap goumen ki pa vle wè ti vòlè, ki enpeche ti vòlè mache. Se poutèt sa nèg yo genlè gen byen enterè yo nan ti vòlè. E poutèt sa nèg yo arete Grèg. Yo rele nèg la vin pran machin, nèg la vin pran machin li. Si nèg la te gang, li t ap tou pran tout sekirite l yo. Nèg yo konnen kijan vilaj fonksyone. Nèg la fè 3 zan ap travay vilaj. L ap goumen a bandi. L ap goumen a bandi. Paske nèg la wè pa gen bon kote, bon konpòteman nan lapolis la. Nèg la aksepte. Jistis l ap mande pou Grèg mesye. Jistis. Paske toutan Grèg pa jwenn jistis lan, li p ap ka bon. Mesye, men sa nou pa vle lè Grèg di a. Ann fè peyi. E sa Grèg di? Grèg di, ann fè peyi. Kisa Grèg di? Ann fè peyi. E sa Grèg di? Byen ta nou nan koloni, nou pa janm kouri pou vòlè, nou toujou byen ta nou la, nou pa male bonè akoz de li menm. Akoz de li menm n ap vann anpè, nou te konn ap kouri chak tan akoz vòlè konn ap anvayi nou la, akoz depi li vin nan koloni an, nou ret anpè, vòlè pa vin ban nou pwoblèm. Lè yon moun ap achte nan men nou la, vòlè prèske pran kòb la nan men moun nan. Akoz de ti Grèg, sa pa fèt ankò. Ti Grèg, sa pa fèt ankò. Se li k ede nou nan zòn nan a vòlè, fè vòlè pa touye nou. E sekirite nou li ye. Nou pa konnen l kòm vòlè. E li pa vòlè, li pa gang. Se li nou konnen kòm sekirite nou nan zòn nan. Se li k fè vòlè pa touye nou lè n ap sòti. Ouvè dyòl nou pou n pale. Pale non Nadine. Pase ba medam yo pale, fè yo pale. E li k ede nou. Lè vòlè vin ap fouye moun yo devan nou la. Pwoteje nou. Wi, wi. Pòt ouvè. Pòt ouvè m dòmi dèyè la. Gen bon kliyan k ap achte nan men nou la, lè l ap chache kòb la nou. Viv papa nou. Se li k fè nou mache lib nan Petyonvil ki fè vòlè pa fouye nou. Nou mèt te gen telefòn nou n lage l atè gras a li menm. E sèl vòlè l pa sitire, l pa konn fè moun abi nan Petyonvil. E sèl vòlè l pa tolore. Ban m papa m, ban m papa m, ban m papa m. Papa m pa konn fè m abi. Ban m papa m, ban m papa m. Men lè m pa ka voye pitit mwen lekòl m al kote l la, l ap jere pitit mwen pral lekòl. Ban m papa m, li pa konn fè m abi mwen menm, ban m papa m. On sèl bagay m konnen, li pa sitire vòlè. Ban m papa m, ban m papa m, ban m papa m. San gad dèyè, ban m papa m. A vle di la anndan mache a, ou antre a lè ke w vle, a vle di ou vin achte, kòb ou asire w sou ou mesye, akoz misye moun pa ka vòlè moun la mesye, pa gen sa ditou, e se si ke misye pap fè yon move travay, lap fè yon trè bòn bagay mesye. Si tout fwa ke nèg la kòmsi vin jwenn arestasyon l la, se ke gon bagay pou n te ka di, kisa ke l komèt okenn moun pa konnen, men nou pa ka bay rezon an, men nou menm. Nou pa konn kisa ke l fè men li fè nou yo fè nou gwo mal paske si tout fwa ke yo retire misye lan mitan nou se kòmsi yo lage nou pou vòlè fin avè nou pou asasen fin avè nou. Misye pa moun non se sitwayen misye ye mesye. fè moun mache la mesye. Se yon mal nou fè si nou tiye misye la. Se plis krim mesye. Se plis san k pral koule si nou tiye misye pami nou. Paske vòlè mesye pa kite moun viv. Moun pa ka viv. Li 6 zè moun pa ka sot nan lari menn. Nou pa ka fè anyen akoz de misye mesye. Nou pèdi tout fòs nou. Paske sa l ap fè a pa ilegal. Se yon fòs legal misye ye pou nou mesye. Se tout fòs nou mesye. Lè kòmsi nou pran l. Oubyen sitiyasyon mache.